Ou menm ki anvi pèdi pwa, ou menm ki ta renmen vin sexy, ou menm ki ta renmen gen yon ti vant byen plat, ok, byen sexy, byen bèl, lè w mete yon kòsaj pou byen chita sou ou, lè w mete yon pantalon pou byen parèt, videyo sa se pou ou. Rete swiv ansanm avèk mwen, ok. Coucou tout, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi a ankò se yon plezi pou mwen pou m la ansanm avèk ou nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou vin pale ou de rejim, ok? Mwen vin pote kèk ti konsèy pou ou, pou kapab konnen kòman pou fè yon bon rejim e ke pou li fonksyone pou ou, ok? Yon rejim ki fonksyone pou yon zanmi ou, pou yon lòt moun w ap gade sou rezo sosyo a, li gen dwa fonksyone pou moun nan, li pa fonksyone pou ou. E sa k fè ou sipoze konnen 5 bagay sa yo avan menm ou antame yon rejim alimantè, ok? Si ke ou konnen videyo sa pral enterese w, ret chita gade ansanm avèk mwen. Men avan menm mwen kòmanse ansanm, avan menm mwen antre anndan nannan videyo a, ok? Avan menm mwen ba w konsèy ke m pote pou ou yo, m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl lan, ok? Si poko abòne, abòne ansanm avè m. Aktive klòch de notifikasyon an pou kapab konnen chak fwa ke mwen poste yon nouvo videyo. Epi, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. E mèsi avèk chak grenn moun, chak grenn moun, chak grenn moun, chak jou ki vini abòne ansanm avèk mwen. Mèsi, mèsi anpil e ke mwen renmen nou anpil. Mwen di nou byenvni sou chanèl lan e ke nou p ap regrèt, ok? Enjoy videyo an, konprann tout sa ke m di yo, aplike yo nan lavi nou, aplike yo timoun, aplike yo pou kapab pèdi pwa, pou kapab gen yon ti vant byen pla. M konnen gwo vant la, medam, nou pa twò renmen gwo vant la, ok? Si w konnen videyo sa ap enterese w, rete branche, ann pase kounya ansanm avèk videyo a. Ok, jan ke m di an, mwen vini avèk 5 pwen ke w ta sipoze konnen avan menm ke ou fè yon rejim pou li kapab dire w e ke ou kapab jwenn yon bon rezilta, ok? Si w anvi konnen, ret branche, ok? N ap pase a videyo a kounya. Ok, si w wè m ap gade anba, se ke mwen ekri yo nan yon kaye pou m pa bliye yo. Ok, premye rezon ta sipoze, premye rezon, daprè mwen menm, premye bagay ou ta sipoze fè avan menm ou fè yon rejim, ou ta sipoze konnen ki rezon ki fè ou menm w ap pran pwa, ok? Sipoze konnen ki rezon ki fè ou menm w ap pran pwa. Èske se paske ou gen yon pwoblèm? Èske se strès? Èske se ou pa dòmi? Ki rezon ki fè ou vin manje plis ke jan ou te konn manje oparavan? Osinon, ki rezon èske ou fin fè yon timoun ou pran pwa? Paske trè souvan, lè ke yon moun ou fin akouche, ou pran pwa ou te pran nan gwosès lan, ou pa fin pèdi tout yon sèl kou, ou ka gen pwa k rete. Ki rezon, detèmine rezon an ki fè ke ou menm ou gen pwa anplis lan si ou pa t yon moun ki te gwo. Ok? Dezyèm rezon an, se fikse yon objektif. Ok? Fikse yon objektif. Detèmine, premye rezon an, se te detèmine kisa ke ou menm ki koz ou pran pwa. Dezyèm rezon m vini ansanm avèk li pou ou ki se fikse yon objektif. Ok? Fikse yon objektif. Ki pati ou vle pou ki megri? Èske se tout kò w? Èske se vant ou? Osinon, èske se dèyè w? Osinon, èske se janm ou? Èske se ponyèt ou? Gen plizyè pati nan kò w ou gen dwa ta anvi megri e ke ou pa ta renmen ke se, pa egzanp, si ou ta anvi megri vant ou, w ap detèmine ke se vant ou ou ta renmen megri. E se pa tout kò w ou anvi pèdi, megri ladan l, ok? Twazyèm rezon ke mwen vini ansanm avèk li pou ou, Twazyèm bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou fè yon dayèt, osinon ou fè yon rejim, twazyèm rezon an, li se rezon ke ou ta sipoze konnen pou fè yon dayèt, ki jan de fonksyonman vi ou genyen, ok? Ki jan ou fonksyone nan vi ou. Sa se yon rezon ki vrèman, vrèman enpòtan, ok? Fòk ou detèmine ki fonksyonman vi ou genyen. pou kapab adapte w avèk yon rejim ki ale ansanm avèk ou. Si fonksyònman vi w genyen an pa ale ansanm avèk fonksyònman rejim nan, ou p ap janm jwenn yon bon rezilta. Fòk ou gen fonksyònman, ok, fòk fonksyònman vi w adapte ansanm avèk fonksyònman rejim ke ou menm ou pral fè a, pou ke ou kapab jwenn yon bon rezilta. Ok? Katriyèm rezon, twazyèm, katriyèm, je crois, wè, katriyèm rezon ke ou ta sipoze konnen an, ou ta sipoze fè, ok? Katriyèm rezon ki vrèman enpòtan ankò, ki se fikse yon emploi du temps, ok? Fikse yon emploi du temps pou kapab detèmine pwa ke ou menm ou pèdi e pwa ke ou menm ou pran. Fikse yon emploi du temps. Mete tan sa egzakteman, ou di konsa w ap pran 1 è nan tan ou genyen pandan jounen ou, w ap pran 1 èdtan, 1 è ladan l pou kapab swa se spò w ap fè, swa si se kouri ou pral kouri, swa si se mache ou pral mache, ok? Se rezon sa yo, w ap pran 1 èdtan nan tan ke ou menm ou genyen an pou kapab planifye, ok? Tou sa yo pou kapab ede w amelyore w, ok? Pèdi pwa, pèdi grès ou genyen e ke ou ta renmen pèdi an, ok? Senkyèm e dènye rezon, senkyèm e dènye astis, m ap plede di rezon, senkyèm e dènye astis ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, ok? Li vrèman, vrèman enpòtan, ki se votre budget, ok? Bidjè ou genyen, ou sipoze fè yon bidjè pou rejim nan, ok? Si w ap fè yon rejim, ou pa genyen bidjè, w ap foutu. Fòk ou genyen yon bidjè, se sa fè m te di w okòmansman, pou w fè yon rejim ki byen fonksyone ansanm avèk kò w, fòk ou konnen fonksyònman vi w. Egzanp, si ke ou menm w ap viv ann Ayiti, gen de bagay, gen de rejim ou p ap ka fè. Paske ou gentan konnen gen de bagay ou p ap ka jwenn, ok? Gen de bagay ou gen dwa pa ka jwenn li, gen de bagay tou ou gen dwa p ap ka adapte w ansanm avèk li. Pa sèlman ap gade sou YouTube, ap gade sou televizyon, ap gade tout kote, rejim yon moun fè pou kouri fè l tou. Ou sipoze fè yon rejim ki ale ansanm avèk ou. Ou pa sipoze fè rejim sa gen dwa fèt, li bon pou moun sa, li pa bon pou ou, ok? Ou sipoze fè yon rejim ki ale ansanm avèk anplwa ou, emploi du temps ou, fonksyònman vi ou, ok? E kote ke ou menm ou detèmine rezon ke ou menm ou genyen ki fè ke w ap pran pwa e ke ou kapab amelyore rezon an. Premyèman, fòk ou detèmine rezon ki fè w ap pran pwa. Dezyèmman, fòk ou kontwole fonksyònman vi w, ok? Detèmine fonksyònman vi w pa rapò ansanm avèk rejim ke ou pral fè an. Twazyèmman, ki se fikse yon emploi du temps, ok? Ki se fikse yon emploi du temps pou kapab adapte w ansanm avèk tout bagay sa yo, ok? E senkyèmman, ki se yon bidjè. Yon bidjè ke ou sipoze fè pou rejim ou, ou konnen ke nan yon moman sa w ap depanse tan, ok? E w ap manje tan, w ap manje tan kantite. Ou si ou te konn manje 100 gram, ou oblije vin manje 50 gram. Ok? Ou ka fè yon rejim san ke ou menm ou pa prive w de tout sa ke ou menm ou renmen. Ou ka fè yon rejim san prive w de tout sa ke ou menm ou renmen. Kounye a la, l pral mande pou ou menm pou adapte w ansanm avèk sa ke ou menm ou te konn manje yo, ok? Pou adapte w ansanm avèk fonksyònman vi w. Se sa fè mwen di w konsa, yon rejim ki bon pou yon moun gen dwa pa bon pou ou, ok? Li enpòtan pou lè ke ou menm w ap fè yon rejim, ou detèmine pwen sa yo avan menm ou antame yon rejim. Paske ou ka fè yon rejim, okòmansman li fonksyone, ok? Okòmansman li byen mache, li byen bèl, ou byen bèl, w ap pèdi pwa, ou santi w anfòm. Au bout d'un mois, ok? Au bout d'une semaine oubyen d'un mois, ou gen dwa wè ke ou menm, ou kite rejim nan, kou w kite rejim nan, ou rekipere tout pwa ke ou te pèdi yo, e menm plis ankò, ok? Se sa k fè mwen di w konsa ke fòk ou detèmine rezon ki fè ou menm w ap pran pwa pou kapab rezoud li, ok, e pou kapab fikse yon objektif presiz. Ok? Ya. Ok. Mwen kontan pataje ti pwen sa yo ansanm avèk ou. E mwen swete ou enjoy yo, ok? Mwen swete ou konprann byen sa ke mwen di w lan e ke ou adapte yo ansanm avèk fonksyonman vi w. Si ke ou ta renmen konnen kijan pou ke ou menm ou fè yon rejim alimantè e ke pou w kenbe pwa w, pou aprè lè w fin fè rejim nan pou w pa pèdi pwa, fè m konnen nan seksyon kòmantè an, m ap fè yon lòt videyo pou m esplike w kijan lè ke ou menm ou fin fè yon rejim pou w toujou kenbe pwa w, ok? Bon, ok. Se te tout sa ke mwen te pote pou ou. Mwen swete w te renmen videyo a. Si w renmen l, bay videyo a yon like, ok? Pataje li, kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa ke ou panse, ok? Ki jan de rejim ke ou ta renmen fè e ke si toutfwa ke ou ta renmen fè yon rejim, fè m konnen e ke mwen kapab ede ou, ok? Mwen swete ke ou pase yon bon apremidi, si se yon apremidi w ap gade videyo a, e yon bon maten si se maten w ap gade videyo a. Mwen swete w gade tout videyo a rive jiske la, ok? E mwen renmen w anpil, mwen voye yon gwo lanmou pou ou. Bizou!